Byen, n ap di yon gran bonswa avèk tout fanatik Tripotay Lakay yo ki pral tande nou kòman chèf gang Izo pral pale, kòman li jwenn viza pou li ale Kanada. E nou pral fè w tande plis enfòmasyon kòman Izo te fè kontantman, kòman li menm li pral pran avyon pou l arive antre Kanada. E nou pral fè w tande deklarasyon chèf gang Izo ki fè konnen li menm e tout akonpanye l yo, chèf gang yo, tout prale vwayaje nan moman ki pral vini an. E nou pral fè w tande kontantman chèf gang Izo, li menm ki fè deba semèn nan pap fini pou l pa vwayaje ale Kanada. Ou menm zanmi m k ap tande bon nouvèl sa a, ou ka toujou rete branche sou Tripotay Lakay e w ap jwenn bon jan enfòmasyon. E nou pral fè w tande bon deklarasyon kòman chèf gang Izo t ap fè kontantman. Y ap fil pou mwen. Nenpòt 4 moun ekri m, Izo, atis la, m ap fil pou ou wi. Bagay. M pa di moun fil pou mwen non mwen menm. M gen m al Kanada, e pa moun k ap voye m Kanada. Se mwen k pral Kanada, a staff mwen, tout manadjè m, bagay sa yo. Sa k fè m poko ale deja, se manadjè m mwen k ap di m poko, gon bagay n ap fin bay anvan, n ap fin boule game nan anvan, bagay. Oh y ap fil pou mwen. Pou m voye pyès mwen, paspò m, bagay sa yo. Ti lapli. Men ti lapli. Ti lapli tounen m apèl la. Ti lapli tounen m apèl. Lapli, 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 lapli. A gen la frè. E, lè m pral jwe Kanada, èske w prale? Ou prale? Ebyen ok, tikè pou ou, m ap ban tikè pou ou gratis. Lè m pral jwe Kanada, ok, m gentan konnen lapli prale, tikè. Tikè gratis? Wi, m ap ba w tikè gratis, ou menm a tout nèg ou nèt. Non, nou pa prale a tout nèg. Ou prale a 3 nèg, epi bay. Ameriken k ap vin pran m dirèk? Wi, ameriken k ap vin pran n, avyon k ap debake, vin pran n dirèk n ale. Oubyen sou lanmè nou prale? Sou lanmè? E, fò n ta pran sou lanmè pito wi. A, soumaren pou n ta gen pa sa pa lanmè nèt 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 nèt. Bon, soumaren sa ta gen chaje lasè sou li depi yo kole. Depi yo kole, depi yo kole bwa. A, e pati. E pa cho non frè m. E, jis di yo ala E? Talè. Talè m ap rele w. Dakò. Yes, yes. Ti Lapli prè pou Kanada. Ti Lapli pa konn si m an dirèk la. Ti Lapli prè pou Kanada. Ti Lapli ap manje a men. Ti bannann ba. Ou sou? Wi. Pwason boukannen, pwason boukannen. Lanmè a tou prè m la. Men, ey, lanmè a la, men ki jan m fè lanmè a, wi. E pa m bay ta bokit mwen, m pase bokit mwen, m leve pwason an. Tande, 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 tande. M gen lanmè a la. An m al moutre nou. Ok. Nou pral fè misye kite. Ki sa k bagay la? Boukanè a pral anba lè sa talè a la. Talè la boukanè a. Men menm la, tande. Men lanmè a la. Lanmè a la. M pase sou gam m leve pwason. Sèl bagay nou pa gen pwoblèm anndan vilaj la la. Sèl bagay. Sèl bagay. Men tande, mwen menm la, èske men yon pakèt bagay k ap fèt la, nèg bòz yo wi. Wi alo alo. Ok fanmi. Bonswa. Bonswa. Kijan w ye? M byen ou menm? Yeah, n anfòm wi. Kiyès nan mizik yo? Èske dènye sa k fèk soti a oubyen ki pa Dènye sa w fèk soti a. Dènye sa w fèk lage a. Ok, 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 ok. Ebyen, e w ap jwenn plis toujou. Sa poko, nou poko bay mwatye lan sa n gen pou jwe Kanada. Ok. Gon pwogram pral fè Kanada. Paske, m gon 20, on 20 bagay moun k ap VIP k ap anlè. Konnen lè moun ap bay. Ok. Lè m di sa, moun yo genlè pa kwè. Kiyès k ap kwè? Ah, wè. Pa gen moun k ap kwè, non. E, anmwey, ki mizik? M ta anvi ban tande yon ti, ban m ba w tande yon ti konpa, ban m ba w tande yon ti konpa. Konpa sa l fèt, li fèt. Li fèt deja, videyo a gentan, m gentan fin choute videyo a tou. M gentan fin choute videyo a, men pwoblèm ki gen la. Ou la? Ou genlè pa la? M la wi. M la, m la, m ap tande. Ok. Ou wè sa, ou wè konpa sa? Se yon konpa fèt menn. Men sa lide m di m. Lide m di m, genlè pandan m al kay yon ougan, pou m pa, pou m al dèyè pwen, pou m pa pran nan bal. Li menm, li genlè panse pwen atis m al dèyè, li ban m pwen atis lan san m pa konnen. Li genlè, m prèske m santi m pa senp menm. Antouka. E, tande, moun yo ap di bèl mizik. Mizik sa poko soti non. Mizik sa poko deyò. Men degaje. Ay mizik m ap gade mwen. E mizik m ap wè kilè m ap lage l ak kilè m pap lage l. Eze! Eze! M tande mesye. Tout fè tout. E, ok, ki dènye pawòl ou t ap di atis la? M pa konnen. M ap di dènye pawòl w ap di a paske gen plizyè moun m ap pran nan live la la. Kisa m ta di? Se ke pa fè twòp vyolans. Paske mwen menm, m bezwen al lekòl, m bezwen, ou konprann? M konprann. Ay di m bezwen pou peyi a tounen jan l te ye a, pou pa gen twòp vyolans. Fò ti kalme bagay yo. Ok, m konprann. Men, m pa, yeah, kòm m pa wè ki moun m wè foto a sou pwofil, m wè gon ti vwa dous, ti vwa trè dous, gon bèl ti vwa, ti vwa chamant. Se sa wi. Ay, ay, ay. Te male. Di deyò, nou pa gen tan. E nou nan operasyon, n ap afwonte danje a, afwonte lyon an nan kòn li, epi n ap vanse. Eben, ekoute, e gon voice ki pran lari. Paske nan vèy operasyon an, antre giyimè, gen yon kidnaping ki fèt. Mwen di antre giyimè. Paske misye rete lontan nan zòn nan, e materyèl Vitelòm ap itilize jiskaprezan gen dout sou yo. Materyèl ke misye itilize pou l kraze kay polisye, pou l kraze mi pou l rantre sou Bèlvil. Gen dout sou yo. Moun Bellevue ap rele etc bagay, ou konprann, kòmsi misye gen materyèl, misye vini la, li plati komisarya Pènye a, li kraze l plat. Y ap kesyone sou materyèl ki nan men misye, ki kote l jwenn li? Èske se achte l achte? Ki enstans ki bay li? Bon, sa son pwen dentèwogasyon, mwen pa gen twòp detay sou sa, m p ap antre la. Men y ap kesyone sou sa. Ki kote Vitelòm jwenn materyèl sa yo? Avan yè m t ap montre nou. Y ap kesyone. Sepandan, pandan operasyon an pral mennen, men sa k pase. Pou la premyè fwa nan vi m tande bagay sa. Dayè, lè yo kidnape moun, bandi yo pa janm vle moun konnen nan ki zòn ke yo kenbe moun nan. Sa pa janm fèt. Bandi, dayè, gon teknik nèg yo itilize. Kote w wè, e sa k fè lè w ap lokalize moun k ap rele nan telefòn nan, si w panse se la yo kenbe moun nan, negatif. Yo gen dwa kenbe moun nan pa egzanp sou Bèlè, epi yo ou wè apèl la soti sou Vilaj. Nan lespri pa w se nan Vilaj li ye alòske li la sou Bèlè. Yo ka kenbe moun nan vilaj, epi w wè apèl la sòti nan zòn Dèlma, Dèlma 2. Lè w panse nèg Dèlma 2 t fè kou a poutan moun nan nan Vilaj de Dye. Sa di nèg yo gen estrateji yo itilize. Enben koute, jeneralman bandi yo pa janm kite pou moun konnen ki kote yo kenbe bandi yo, yo kenbe otaj yo. Bandi yo toujou pa janm kite moun konnen kote yo kenbe otaj yo. Enben pandan operasyon an pral mennen, men sa t pran lari. Alo, alo, Wi. Tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan, m lan men mesye, mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fè yon operasyon la, mesye yo trè fache de sa, oke. E nèg yo, nèg yo, nèg yo menase pou yo elimine m. An ki bon sitwayen m sa? M ta bloke misye 04 70. M ap fè emisyon lè sa 845 854 04 70. M ap fè emisyon lè sa ou tonbe rele. Pou di kisa? Ou pa envite nan emisyon an. Chè gade yon pèp mesye, yon bagay terib wi. Ou wè pèp sa, li pap tande emisyon an men li jis anvi. L anvi fè deblozay pa li. Tande wi, ann tande misye non. Se pandan m la nèg yo ap vin mennen operasyon an la. Silvouplè, alo, alo, tout moun ki sou gwoup la, CDG Kinton, kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis, rele, rele, rele. Paske nou konnen m lan, m lan men mesye, mesye Vitelòm yo la, e lapolis ap fè yon operasyon la, mesye yo trè fache de sa, ok. E nèg yo, nèg yo, nèg yo. Bon sak pase zanmi sa la? Bon map bloke misye poul pa janm fè sa ankò. Map tou blokel pou pa janm fè sa ankò. Wismin Dezòb e Samuel nan New Jersey wood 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 Jersey map tou blokel ok li pap janm fè sa ankò. Mèsi anpil. Fèt ou konbyen m pa konnen. Polis ap fon operasyon la mesye yo trè fache de sa ok e nèg yo nèg yo nèg yo menase pou yo elimine m ou konprann tiye m si la polis pa fè bak sa vle di ke degaje nou komèt janjak pou rele tout moun nou konnen pou fè la polis fè bak ok pou fè la polis fè bak paske se pandan m la nèg yo ap vin mennen operasyon an la. Silvouplè alo alo tout moun ki sou gwoup la CDG Kinton kèlkeswa moun ki gon kontak nan lapolis rele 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 paske nou konnen m lan m lan men mesye mesye Vitelòm yo la e lapolis ap fon. Seryezman Kinton Louis. Bon ann di w ta mouri Enben mèt la kòm patriyòt pito ou te ka pase pou sove lavi dè milye moun k ap soufri nan Pènye, nan Tòsèl. E patriyòt ou ye monchè. Dayè ou konprann, e pa dat w ap byen pase. A di w sa te ka rive w mouri pou ka sove lavi lòt moun ki nan mizè, nan soufrans. Ou konprann sa m di w? Ebyen bravo ak lapolis ki pa t bay voice sa twòp enpòtans. Nèg yo pote boure yo frape. Lapolis deside pou yon fwa atake Vitelòm. Lè misye sòti voice pou ap di bilan lapolis se sesi sela, son fòm de divèsyon, son fòm de matrakaj. Se manipilasyon k ap fèt. Paske misye li itilize sa menm kòm zam pou l fè divèsyon. On fason pou montre ke lapolis pa, se vre ke lapolis fè erè pa l. E yè m te di sa. Lapolis fè erè paske gen kote w prale, fò gen katografi zòn nan. Fò gen yon ide, fò konn kote pou sòti pou rantre. Men lè misye montre ke lapolis pa anyen ditou, m pral demanti misye a pati de sè imaj. Pa egzanp, e se sa, e paske lapolis pa tande m. Pa egzanp, gade pou wè kote pèl sa a, l ap vide tè la. Men m ap di lapolis sa lontan. Paske baz Vitelòm se e 3 rigòl. Dayè m kwè misye te menm gen peristil li nan 3 rigòl. Gade byen wi. Baz Vitelòm se 3 rigòl. Se Dume sou Basen Jeneral. Remake pou wè se zòn sa t gen plis twou t fouye ladan l. Fò n gen bon sans. Otomatikman nou wè gen tout twou sa yo t fouye nan zòn nan, se paske gon gwo chèf ki la. Sa vle di, ou pa k ap chèche Vitelòm epi se atè a la Tòsèl w ap chèche l. Ou pa ka ap chèche Vitelòm, sa atè a Pènye w ap chèche l. Non! Non, nou pa ka fè sa, Vivi Metellus. Paske mwen di n sa chak jou men n pa tande. Ou wè la, lè lapolis rive la, se vrè ke gen dega, ke lapolis te kapab, kòmsi gen bagay, tankou m kwè gen GDG beton t pran kou, daprè sa m aprann. Men, gen bagay, pa egzanp la, nèg yo fè espas sa tounen on espas kote vòlò machin al sere. Lè lapolis penetre la, se anndan fyèl Vitelòm la antre wi. Sa di pa okipe nèg k ap di w ke lapolis pa fè anyen. E pa vre, Vitelòm pran kou. Lapolis poko janm rive nan zòn sa yo, li pa fasil pou rive. Sa di si lapolis ka travèse 3 rigòl malgre anpil barikad sou wout lan, lapolis rive a pete bal a nèg yo, sa vle di ke si gen volonte, gon ti mwayen, m sur ke lapolis ka mete tout gang sa yo an dewout, se swa nèg yo depoze zam, yo kouri kite zam, epi nan sa ap rive wi, nèg yo ap rive yon moman, y ap kouri kite zam yo atè. E sa m bezwen, gade pou wè sa nèg yo fè la, gade pou wè.